Desen se youn nan domèn daktivite ki pi valere nan monn nan. Oke? Se youn nan domèn ki fondamantal e ki konèks avèk anpil syans. Achitekti, jeni sivil, ar vizyèl, miltimedya, oke, designer grafik, designer pwodui, tout tip de designer, eksetera. Se yon domèn daktivite ki trè valere e sè dènye tan ki fè anpil pale de li. Sepandan, sa pa anpeche anpil atis rankontre ansanm avèk de pwoblèm nan faz devlopman atistik lan. Pami tout pwoblèm sa yo, nou kapab site, gen de moun ki konn desine, men pa kont ki pa konnen kisa pou yo fè ansanm avèk desen sa yo ke yo kapab pwodui an. Gon lòt pousantaj de moun, trè malerezman, se de moun ki ta renmen konn desine, men malerezman yo pa jwenn yon lekòl d'art, yon lekòl art plastik oubyen yon klèb, oke, yon atelye pou yo lanse yo oubyen pou yo al aprann fè.